Aktyèlman la, donk, seremoni an ki te òganize pou onore omaj a seleksyon piti a ki pral jwe koup di mond nan peyi Latiki, ki yo menm la, seremoni an fini, yo rive ranmase 5000 dola pou ekip la. Donk, se yon foto de fami, nou gen Miss Haiti, nou gen coach lan, nou genyen diferan doktè, diferan moun ki te patisipe nan seremoni sa a, e kolabore tou, ki la pou poste avèk moun yo. Vwala sa li, vwala. Donk nou pral gade la si nou te ka pran tout moun yo. Ok, sa se. Pa gen bri nan foto a. Vwala. Ok, ok, mèsi. Victory, everybody. The V-side. Avan nou deplase, 1, 2, 3, Ayiti, Ayiti, Ayiti. 1, 2, 3. Ayiti! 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 Grenadye! Alaso! Grenadye! Alaso! Grenadye! Alaso! Grenadye! Alaso! Turki! Voilà, mesdames et messieurs. My old hometown's always felt so pretty. And no one's sending postcards from the city. I've been walking downtown.